Nou sou platfòm X-Valeur TV. Mwen toujou twouve ke li ase enteresan pou ke mwen gen yon ti bagay ke vin pataje avèk nou. E sa m pral di la a, mwen tèlman twouve ke li enpòtan, mwen ta renmen chak grenn moun ki la, si n ta ka pataje l, fè plis moun wè l, l t ap ase enteresan. Paske nou se moun, nou dwe pwouve ke nou se moun nan tout sans. Ok? Nou dwe pwouve ke nou se moun nan tout sans. Nou dwe pwouve sa. E pou nou pwouve sa, se yon rasanbleman ke pou nou fè, pou nou kapab sanble. Menm jan chan di a ke, e Steeve Brunache chante, si nou la, sè ke nou sanble, si nou sanble, sè ke nou ka renmen, e nan renmen, n ap jwenn linyon, e linyon va di nou kisa nou ye sou latè. Ann serye, ke n ap viv, nou pa konn kiyès nou ye. Nou pa konn kisa nou dwe fè, ki kote nou dwe soti, ki kote nou dwe ale, ki kote nou dwe rive. Ebyen, mwen sèlman vle anonse nou, trè to, n ap genyen yon bèl emisyon espesyal sou paj Facebook sa k ap rele Moun. Nan objektif pou nou konnen kiyès nou ye antanke moun, e lè n konn kiyès nou ye antanke moun, n ap konn kijan pou nou viv antanke moun, e lè n konn kijan pou nou viv antanke moun, n ap konnen ki avantaj ki genyen nan lanmou, n ap konn ki dezavantaj ki genyen nan rayiman. Nou pral ka balanse ant richès ak povrete, ki sa ki kapab nan enterè nou, ki kapab nan avantaj nou pou n fè n gen yon bon vi. E ni tou, nou pral konprann tou, nou pral konnen kisa, ok, nou pral konnen ki avantaj ki genyen antre lapovrete e peche ke yo di n ap fè chak jou a. Ant de bagay sa yo, kisa nou dwe lite kont li? Kisa nou dwe lite kont li pou ke nou kapab gen yon vi ki meyè? Jan m di a, m pral aprann nou konnen ke antre lapovrete avèk peche, kisa nan de a nou dwe konbat, nou dwe lite kont li, pou n kapab konnen kisa k ka ban nou yon pi bèl vi. Èske kraze peche kapab fè nou viv pi byen? Èske tiye lapovrete kapab fè nou viv pi byen? Alò ke se objektif emisyon sa ke n ap genyen trè to sou paj sa k ap rele Moun. Se yon emisyon ki ap ase enteresan, kote ke n ap gen de gran envite, de pèsonaj piblik ke anpil moun konnen, tankou ekriven, n ap gen pastè, n ap gen ougan, n ap genyen sikològ, n ap gen medsen, n ap gen ekriven, n ap gen jounalis, n ap gen tout tip de moun nan emisyon sa ke nou pral fè trè to a k ap rele Moun. Ankò m raple nou, mwen menm mwen se Ange Jeudi, se mwen toujou la ki sou paj Facebook sa pou m ap eseye aranje m, eseye pote yon bann bagay ba nou, paske mwen la pou mwen toujou analize sitiyasyon an, analize sosyete n ap viv la, pou n konnen, pou n ka trouve yon vrè solisyon pou n kapab viv byen. Rete branche, nou sou X-Valeur TV, e n ap sou chanèl YouTube nou X-Valeur TV, e emisyon sa pral pase, kote ke nou pral fè yon bèl deba ansanm, analiz filozofik, sosyal, kiltirèl, ekonomik, espirityèl, kote ke nou pral antre nan nannan bagay yo, nan nannan sitiyasyon yo, nou pral antre nan moun tout longè pou n al retire degwenn ak madichon e pichon ki nan fistiwann chak grenn moun ki la, ki fè ke n pa ka konn kiyès nou ye a, ki fè n devye, ki fè n pa ka konn ki kote nou soti, ki kote nou vle rive a. Ebyen, travay n ap fè a li senp. Nou sèlman bezwen prezans ou. Nou sèlman bezwen prezans ou nan sa k ap fèt la pou ke nou kapab rive trè lwen avèk travay nou vle fè a. Pou rive trè lwen ak travay nou vle fè a, se sèl prezans ou k ka voye n anlè. Anyen ankò. Just nou kòmante ansanm, nou pataje de zide ansanm, nou lite ansanm, nou soti ansanm. E sosyete a se sa l mande, l pa mande plis ke sa. Prèv inyon pou n vanse. E pou m fini, m ap raple nou yon ti pwovèb ki di, Moun ki viv pou l sèvi, y ap sèvi l pou l viv tou. Ebyen n sou platfòm Exaleur a, chak gen moun ki vini, just kenbe la, pataje l pou n montre kisa n vle fè, ki kote n vle rive. Paske gen yon bann bagay pou n pale, gen yon bann bagay pou n pataje, gen yon bann bagay pou n di, gen yon bann bagay pou n fè ki pou chanje lavi nou, ki pou chanje sitiyasyon ekonomik nou, sitiyasyon sosyal nou, pou n fè n santi ke n se moun ki vle viv antanke moun tout bon. Se pa yon moun k ap sot kote l soti pou n fè n viv tankou moun. Se pa yon moun k ap soti trè lwen pou n fè n viv tankou moun. Men, se nou menm. Se nou menm k ap ka met tèt nou an plas pou nou viv tankou moun. Se nou menm k ap ka pran men nou, k ap ka mete tèt nou an destinasyon pou nou di ke, monchè, n se moun, fòk nou viv tankou moun pou n ale tankou moun. E lè nou viv tankou moun, n ap fè tout sosyete a, tout lemonn konnen nou antanke moun. Ebyen ret tann emisyon sa. Trè to l ap vini sou paj Facebook sa a ki se Exaleur TV e chanèl YouTube nou ki se Exaleur TV. N ap gen yon emisyon ki konplètman sipè waw. Ann ret branche pou n ka viv sa k pral fèt la. Jodi a se dimanch, m chwazi pataje sa avèk nou paske mwen abiye m pou m soti, m di ban m gentan pataje ti bagay sa avèk nou paske mwen twouve li ase enpòtan epi baww! Men Exaleur!